Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gen pou tonbe sou videyo a. On gran mèsi a tout moun ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade tout videyo mwen lage jiska lafen, epi ki toujou like, epi kite yon ti kòmantè. E pa bliye toujou pataje chanèl la pou li ka grandi pi vit, pou nou ka jwenn pi bèl videyo. Videyo m pote pou nou jodi a, se yon videyo ki tèlman tris. Anfen, e ke tout manman pitit avèk tout papa pitit, nou pataje penn nan avèk manman sa. Paske nou pa ka imajine nou, on timoun ki gen 3 zan, mezanmi, 3 zan, on ti lèzanj, pou on vagabon rive mete men sou pitit sa. On timoun ke, jan yo di la, ke ou se mari marenn nan, a ki kè pou pil jèn fi ki gen nan lari a ka bay bagay la gratis, epi pou arive wè son ti lèzanj ki pa menm konn kijan li lave ti pati l, epi pou wè son timoun nan daypè pou arive fè sa nan zòn Jeremi. Mezanmi, a ki kè, kijan w fè dòmi nan nwit, epi pou menm marenn sa mwen tande l ap kouvri pou mari l, mete daypè sou pitit la, bay ti devan pitit la yon ti dlo cho, ti dlo sèl, kòmsi paran an pa t ap wè l. Mezanmi, e sa fè yo toujou di nou, toujou eseye gade ki moun n ap antre nan lavi pitit nou, ki moun, ki kote n ap kite timoun nou. Pa jis panse ke moun nan se zanmi nou e ke tout bagay ap oke pou pitit nou. Paske gen anpil moun ki pa janm pran tan yo, pran san yo pou yo gade timoun yo vre. Yo just lage yo nenpòt kote, epi pil malè rive timoun nan. Imajine w ou fè yon timoun, ou bay, lè w panse ke timoun sa se lakay marenn li li ye, li nan bon ti swen, epi pou se yon vye nouvèl konsa pou tande ke gon lòt valpa ki vyole pitit ou. Epi timoun nan sèlman gen 3 zan, mezanmi. E whatever laj timoun nan gen, li pa ta sipoze nan vyòl. Paske pito lè timoun nan gen 20 an ou 20 konbyen tan, whatever laj li genyen an, pito se timoun nan ki fè l a konsantman l, ke se yon timoun ki nan daypè, ki poko menm ka fè anyen serye pou kò l, epi jounen jodi a pou li nan yon gwo soufrans akoz de yon kote manman te kite l. Bagay sa tèlman tris, li tèlman pa rete m byen. Mwen pa t anvi fè videyo sou li, men m jis fè videyo a pou m just di tout moun ki gen timoun, pa lage timoun nou nenpòt kote, epi pa fè whatever zanmi, fanmi konfyans konsa avèk timoun. Sitou tifi. M konnen ti gason li danje tou. Men toujou make sure ke nou konnen pitit nou anba vant nou. Se pa soti yon emergency nou genyen, pa jis lage l pou plezi, epi pa jis lage l tou paske nou konnen se marenn, se matant, se whatever sa moun nan ye pou nou an. Sèl kote pitit ou an sekirite se sèl lakay ou. Epi pafwa menm papa yo tou konn vyole timoun. Mezanmi, eseye antre nan bonnanj nou. A ki kè, valè moun ka bay bagay la gratis pou son timoun 3 zan? Sa son bagay ki tèlman tris, son bagay ki tèlman grav. Moun konsa, li pa t menm sipoze ale nan prizon, li sipoze boule. Boule sa w fin avè l paske, yow, timoun 3 zan, pou yon moun pa gen kè sansib, epi pou menm arive ejakile anndan yon timoun konsa. Moun konsa pa t menm bezwen kite Leta jije avè l, kite l ap viv toujou, se menm kote bagay la pase a, se jis pa mete gaz, mete alimèt epi dja. Se pa vyolans m ap preche, men yon timoun 3 zan. Nou pa gen fanmi, nou pa gen sè, nou pa gen anyen. Oh, antouka, mèsi a tout moun ki t ap tande videyo sa jiska lafen. Pa bliye toujou abòne epi kite yon ti kòmantè epi pataje chanèl la pou nou ka jwenn videyo ki ka fè aktyalite nan peyi a.